Tonton! Tonton André! Men mwen m la. André! Chantal. Kòman w ye bofi? Kòman w ye vye tonton? Kòman w ye pitit mwen? Kòman w ye? M byen wi, vin salye tonton. Kisa w t ap fè? Kòman w ye? M la wi tonton. Ok, ok. Kòman lòt yo? A volonte Granmèt. Wi, pwoblèm mete nou deyò tonton. Ok. Nan ti bout kay nou te ye la, yo mete nou deyò. M vin wè si m ap. Tounen la nan zòn nan, paske fò m pase kote nèg yo nan biznis lan menn. Dominiken sa yo pran pòz vivan yo, yo pa janm ban m kontwòl. Men nèg yo pran pòz vivan yo menn, m p ap pran sa nan men nèg yo, fò nèg yo ban m kontwòl menn. Otomatikman menn, bagay yo pa fèt. M pa renmen jan nèg yo ap fonksyone avèk biznis la menm, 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 menm. Nèg yo pa janm rele m, e ni madanm mwen menm pa konn pale espanyòl, li pa ka kontwole biznis lan pou mwen. Ouf! Bagay sa domine m anpil menn. Bagay sa vrèman domine m. M pral wè kisa l pral di m kounya. Ti dominiken sa avèk pil cheve l nan tèt li pran pòz vivan l twòp menn. Bon, m pral tcheke nèg yo nan biznis la wi. Lè a rive paske madanm mwen menm se yon lòt moun, li pa pale espanyòl, li rete la bèbè, biznis lan la pou l vin jere l, li pa vle jere l. M ap desann, m pral kontwole biznis la mwen menm. Fò m al konnen menn. Fò m al konnen sa k ap pase nan biznis la menn. La m vini pou m wè si w ta ban nou yon ti ladòmi pandan 2 jou, make Pwospe, make m konnen se e ki nan wen ou ye, make bò kote w m vini, m pa kay kote w etranje. Ou menm menm pou gen pou w nan tè panyòl, w ap plede mache pou pa gen yon ti bout kay pou dòmi, sa di w? Wi tonton, m di w sa ankò, m di w mesye a t ale Brezil. Men li pa janm voye lajan ba w? Li poko te nan travay, se kounye a li di nan ti travay, l ap voye ti kòb ban m pou m lwe yon kay. M pa gen kabann lakay la, alò ou si tèleka m te gen vye bagay, m pa gen anyen la, si w ka dòmi atè a, se ou ki konnen si w ka lonje kò w ou ka dòmi atè a. Menm anwo de vye sak, w ap pran vye kòchong si w ka dòmi, se ou ki konnen. Sa pa fè anyen tonton, paske tout sa m te gen. Si lapli, kouman w ye dèyò? Fò w ta gon kote pou w pare lapli a. Wi, tout sa m. Men si w wè w ka fè 2 jou la, se ou ki konnen. Wi, tout sa m te gen yo sezi yo pou lajan kay la tonton, yo sezi yo. Mwen te met Pwospe vini nan pitan an. Ti cheri m pale w silvouplè. Sa w genyen m ka ede w? Ban m di w, meyè solisyon mwen gen, mari m, gason pa enterese m. Epitou s on jèn jan e m pati la, timoun mwen ye. Se a granmoun mwen baze. Antouka, sa pa enterese m, mwen gen mari, sa pa enterese m, m ale. Kèt men, fò m ale men, m pèdi fanm nan wi. Mwen Siviana tè a byen lontan vre, kè m byen m fè m mal, m pa ka fè anyen, m pa gobyèn. Se gobyèn nan ki konnen sa y ap fè pou ou, menm atè a menm w a mete de vye rad w a kouche. Paske si m pa gen kote, m pa gen kay, men kòman vye kay la ye. Men Chantal, m ta kwè yo di m ou gen yon frè w ki rele Woodky k ap byen mennen isi a. Kote l? Wi tonton, wi. Ya, e mwen ak li nou te separe depi nou piti, depi manman m mouri nou separe. Kounye a la, m pa konnen kote l ye, m pa konn nimewo telefòn a l, m pa konn kay a l, m pa konnen si yon jou m konnen m ap priye 3 fwa pa jou pou m rankontre ak frè m sa pou m wè si m ta soti nan mizè. E m konnen Bondye ap fè m rankontre avè l yon jou kanmenm. Menm si jodi a m ap pase mizè, m konnen yon jou sa ap bon pou mwen, yo mete m deyò, m pran imilyasyon, m ap dòmi nan raje. M konnen yon jou Bondye ap delivre m. Bondye ap delivre m. Kanmenm tonton. M konnen tout bagay. E m konnen tonton, si w konnen frè m sa tou, pou dòmi sa w ban m nan, w ap jwenn yon rekonpans nan men frè m nan. Mi hermano, ¿cómo está usted? Hey, patrón, ¿todo bien? Todo bien, mi hermano. ¿Cómo va el negocio? Estamos bien, gracias a Dios. Estamos tirando para adelante. Sí, tú sabes, yo tengo mucho que no pasa aquí. Ah. Yo quiero pasar a controlar mi negocio, a ver cómo va. Sí, mi hermano, ¿cómo va todo eso? Todo Estamos bien, está bien, gracias a Dios, tú sabes, tirando para adelante. Ok, mi hermano, tú sabes. Vendiendo, esperando que usted venga, pero no venía. Ok, ok. El mercado va bien, ¿no, verdad? Sí, va bien, gracias a Dios, uno lo pone a vender. Ya tú pagas todos los muchachos. Sí, ya. Normal. Pues sí, mi hermano, si tú pagas todos los muchachos y la mujer mía no vino para... Ah, ok. Es verdad que ella no sabe hablar español. Y yo le dije a ella que venía a coger control ahí a ver qué falta aquí en el negocio. Sí, ella vino, pero no la supo entender bien ni nada, tú sabes. Ok, mi hermano, está bien, no hay problema. Y otra cosa, y no hay romo vodka aquí. No hay, se acabó. Pero hoy se acabaron todos, pero mañana, lunes, viene todo completo. Está bien, por favor, me manda la factura por WhatsApp para Sí. saber todo lo que falta. Y también yo voy a traer la mujer mía para acá para que ella sabe todo. Está bien, ya tú sabes, fue un placer, mi patrón. Ya Está bien, mi hermano, está bien. Se me cuida, no se pierda, pues ya tú sabes, estamos a su orden aquí. Está bien, mi hermano. Para adelante. Sí, ok. Está todo. El negocio va bien, sí. Está bien, yo pensaba que ellos me estaban engañando, pero me dijo todo va bien. Ok. Yo pensaba que ellos me estaban engañando. Cheri, ouvri pòt la. Kiyès sa? Mwen menm, cheri. Bonswa, cheri. Oh, oh, sa k pase la, cheri? Oh. Oh, oh, chita, mwen bouke. Cheri, mwen pale avè w, ou pa reponn. Chita non. Chita, cheri, chita. Ah, non, non, non. Ah, cheri. Ah, cheri, chita. Chita. Ben, di m non, kòman w ye? M te sòti, sa fè lontan m sòti, m pa janm antre. Di m non, kòman w t ap fonksyone anndan kay la? Kòman w kite kay la konsa? Di m non. sou tout anndan li sòti che l pa janm retounen ankò. Mesye, ou konnen m gen biznis mwen m ap fè, m gen afè m m ap regle, e se pa sa, ou la. Jisteman cheri, se pa. E kote, e kote, e kote? Envite nan kay la, cheri. Ah, cheri, jiske m pa ka ba w yon bon repons paske sèvant lan pa la pou reponn mwen. Ah, cheri, non, se pa konsa nou te pale. Ou konnen m gen biznis mwen pou m fè, m gen afè m pou m fè, so, si te tonbe nan lari a, m ta rankontre ak yon moun la, konsa w t ap kite anndan kay la, gade, gade, men chèz bebe a, gade, gade, gade gagòt ki anndan kay la. Men fò w toujou met sa nan tèt ou, cheri, lè w pran yon responsablite, se ou menm ki fanm. Men ou la, pou ki rezon pou kite tout bagay sa yo anndan kay, gade, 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 bon, sa bagay sa ye? Ki jan w kite kay la la? Ki jan w kite l? Se jan w wè l la, paske gen kèk bagay se fit pou w fè yo, cheri. Men cheri, m moutre w yo deja. E si toutfwa m ap vini ansanm ak yon moun la? Ou pran kay la w kite l konsa, gade, gade gagòt, gade, gade. Gade sa ki anndan kay la, cheri, se pa posib. Bon, jisteman, cheri, si m di w m te ka fè netwayaj andedan kay la, paske mwen m se yon gason, ou pa konprann, gen kèk bagay m p ap ka fè, ou pa konprann. Men cheri, nou peye sèvant, nou peye sèvant, depi w peye sèvant, kay la sipoze clean. Ah bon, si sèvant lan pa janm la. Oh Bondye. Sèvant lan pa janm la, cheri. Ou pa konprann. Waw, sekirite m toujou an reta menn, misye toujou an reta menn. E l konnen zòn sa m ap fè a menn, m pa ka al fè l, al konn kot sè m nan rete menn. M bezwen konn kot sè m Chantal rete paske depi piti menn, manman m mouri, papi mouri, so m vle konnen kot sè m nan ye. E yo di m sè m ap pase mizè, li pa t dwe konsa. E madanm mwen derefize ke pou m al konn kot sè m rete menn. M prale la menn. E an fòs ke m prale. Ponyèt m mete ki fè m prale menn konn kot sè m an rete menn. M pral jere tout bagay nèt an jeneral paske bagay yo p ap ka konsa menn. Otomatikman menn fò manzè chache yon jan pou l jere tout bagay yo. Paske m p ap pran sa nan men l mwen menm. Bagay yo pa fonksyone konsa menn. Sè m se sè m, menm zantre ansanm avè m, pou madanm mwen derefize pou m al wè l, pou madanm mwen pa vle kite m al wè kot sè m ye. Dwe m t ap dwe manzè sa, monchè. Dwe m t ap dwe manzè sa, wi. Manzè te vire menn. Yo menn, fò m al dè sekirite m nan menn. M pa ka mache san misye menn. M pral kote sè m nan anba, e se yon zòn ki danjere. Otomatikman fò m al dèyè sekirite m menn. Sekirite m se pou mwen l ye. Ou pa respekte non menn. Ou pa respekte randevou menn. Men sa k pase, m te panse ou t ap vin chache m, e sa k fè m pa rive jwenn ou menn. Waw menn, sa fè m mal menn. Yo, ou konnen nou gen pou n al kot sè m nan menn, pou m al chache. Pa gen pwoblèm non menn. Mwen sa k fè m pa mete w atè bòdè pa m, e paske mwen menm ou ban m bon sèvis menn. Bon, ba w se volonte w ye. Ou gen anpil tan ap travay avè m tou menn. Se pa mwen k ta vle menn. So, m t ap rive jwenn ou. M di w m panse w ap vin, w ap pase pran m, e sa k fè m pa gentan rive jwenn ou. Ya, depi lè m potko vwayaje a menn, ou konn ap fonksyone ansanm avè m, e sa k fè w wè m pa mete w atè bòdè m. Apre de sa menn, ou t ap atè wi atis. Sa kòman tout bagay ye? Tout bagay, of course menn, ou konn kòman tout bagay ye piti. N ap panse ak pwojè yo menn. la wi. Ah, vrèman? Pitit m chita, m lakay la m pa regle anyen, pitit m pa wè Wilky. Depi m pa wè Wilky la, Wilky se ka yon Chantal m tande. M tande yon sè l ki rele Chantal. Kounye a ou menm ou dakò bagay sa? Ah, pitit, m pa ka konnen si se sè l, si se pa sè l. Fi sa, m pa t konnen Wilky te gen sè l ki te rele Chantal mwen menm. Ah, pitit. M pa konnen, m tande yon Chantal vire tounen tout la se tounen yon Chantal nan kò m. Menm se m raz lakay la la, m jis ap mache, epi m byen wè w la madanm. Sa k genyen menm, sa w fè? An bouyi zen, an bouyi zen! Hey! Ou pa m ap bouyi zen menm. An bouyi zen, bouyi zen pou ou. Ann ale pitit. E kote ti bagay la ki ap travay la? Nèg la yo bay, m tande yo bay pou de kalòt la, ou vin mete anndan kay sa la. Misye ap vini kanmenm. Ebyen m ap tann li wi, fè l vini la pou m konnen kijan l kite kay la la. Misye sòti l al fè yon apèl. Ebyen ban m ret tann li pou m konnen sa l ap fè a. Ebyen ret tann li cheri. Ebyen m ap tann li cheri. Poko, sa bagay sa ye? Kòmsi kay isi a, se kay manman w ye a, kay papa w? Kòmsi, m pa konprann, m pa konprann sa bagay sa ye, sa sa ye la? Gad on koze, e pa nèg la vini sòti tout kote l sòti, l ap pete ouvri pòt la, kay sa pa kay ou, ou konprann bon m di w se travay w ap travay, jere wòl travay ou anndan kay sa, ou tande sa m di w? Wouyy! Woy patwon! Ey, resi vini patwon, ou wè tèt way! Oh! M pa ka konn. Patwon sa mande m ta chita. Pase m sòti. Woy! W ap file m, w ap file m bagay la, w ap file m. Ey! Patwon! Sa l vin fè la patwon? Ou pran l kanmenm patwon. Oh, ou renmen fanm sa patwon. Epi? Ou renmen fanm sa wi. E nan kisa w montre djòl ou la ti bagay sal sa? Ey! Gade. Ou wè m sal? Ou, oh cheri ou pwòp. Mèsi, e jan m fre la? Bèl modèl la la. Mwen, e mwen pa pran kè si m fre. Ah ah cheri ou te ka gade mari w pa wè? Kounye a pou ta mete, ou wè cheri, ou wè sa m ap di w sou ti bagay la? Oh patwon! Se konsa m gen la patwon, gen lè pito m chita patwon pou m pale avè w. Ki kote w pral chita? Leve bouda w, bouda w atè a. Ou konn konbyen kòb chèz sa peye? Kounye a m pa gen dwa chita sou bagay dous sa yo ankò patwon. Ou wè sa w te fè ti jennonm nan? Se li madanm mwen fè w jodi a. Kisa l te fè ti jennonm cheri? Li te fè yon ti jennonm chita atè. Ebyen w remèt li kou a jodi a. Sou chèz mwen an, epi bagay sa mete bouda l chita. Ou pa t la menm, ou pa t la bagay dous pou ou non. Jodi a w remèt li kou a kanmenm. Bay kou bilye, paske m ak sonje. Patwon, se konsa m gen la patwon. Ou pa konn sa m gen patwon? Non, mwen pa konn sa m gen. Bon, wè m vini patwon, ou te konn al fè yon apèl donk patwon m ba w telefòn nan. Oh! Cheri, ki telefòn? Yo pran wi. Cheri, ki telefòn? Telefòn nan wi. Ah, patwon m pa mouri, yo rale yon bagay sou mwen patwon. Cheri, di m ki telefòn ou kite ti bagay la ap pale ansanm ak ou anpil konsa. Kounye a yon jake kèk ti vòlò pa renmen. M pa gen granmoun, m pa gen granmoun, m pa gen granmoun. Gade eta sa. Lè m la, lè m la, lè m la ki sa m ye? Lè m la ki sa m ye? Gade eta sa. Pa koute patwon, pa koute, pou ka renmen. Pou ka renmen. Pou ka renmen patwon. M ap fout, ou wè m tande l rele de kalòt, m ap fout li twa kalòt. Ey, ey, ey! De kalòt? Ey! Ey! De kalòt! Ey! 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 Patwon! Oh, sa w gen de kalòt? Patwon! Sa l gen, cheri? Wi, men de kalòt ou di patwon. Twa kalòt li di l ap ba w, wi, twa kalòt li di l ap ba w, wi. Twa kalòt l ap ba w. E pa sèlman de non. Ou rele de kalòt, l ap ba w twa kalòt. E m te deja konnen sa, m pa t ap gen valè la ankò. Ebyen mesye, kay la pa kay ou. E ou vini la, ou chita sou bagay dous ou, yo pa konn kote. Se pa vre? Ou kite anndan la, sa vle di mwen k te pou l ale? E kisa w fè la? Poukisa w vin la? Mwen m la e pou patwon an. Ah bon? Pou li wal chache moun an pou l avè l. Gade la pou wè. Men se e ou menm ki la. Patwon pa voye la patwon. E ou menm ki la. Wi patwon. E ou menm ki anndan la. Ey, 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 ey. A mwen fout fòs di se. Ay, se pou patwon, wi, menm ki fè m pa bon. Ou wè sa m ap di w de ti bagay la? Ay, gade la, ay, gade la. Ou wè sa m ap di w de ti bagay sa ou pran ou mennen anndan kay la, wè men kounye a jounen jodi a, men tounen fwèt li kale nou anndan kay la, ou wè sa m ap di w la? M pa ka kale patwon, patwon se bon moun li ye, ou menm, madan patwon an. Cheri, ou pa di anyen, ou kite l ap vèkse m konsa. Oh, vini, ou mèt vini. Lage men m. Vini, vini gade, vini gade. Ki sa l ye? Bye. Wi, mesye, sa k genyen menm? Ah, ou konnen baz, nou toujou nan baz menm. Ah, mesye, nou lage yon nonm nèt, men li pa tande nou menm. Pa lage menm, ou konn sa m di w la, e pa lage menm. Ah, mesye, ah, nou lage m mal menm. Nou chita nan baz la pou kò nou menm, yon kòl nou pa ban m menm, nou pa rele m menm. Yo, men telefòn mwen gen pwoblèm ki fè m pa pale avè w. De misye, se sa m sot ap pale la, men ou konn sa m di w la. Monchè, fò kè nou pa wè w menm, men nou trayi baz. Men William gen telefòn, men misye te ka rele m menm. Ou menm ou pa gen telefòn? Misye, men ou konn telefòn mwen gen pwoblèm, sa fè m pa, menm misye menm, se ou konn sa k rive m menm. Ou konnen son dam ki rele Chantal. Dam ki rete anba la menm? Wi men, m lwe manzè kay mwen menm, m gen kat mari, manzè pa janm voye m non menm. Yo men, yon moun fou ye menm. Ras moun mal sa yo pa janm peye kay non menm. Se bagay moun sa yo t ap dòmi papa. Yo, ah, monchè, pa bezwen kòb menm. Ah, monchè. Yo, mesye, ban m pale avè nou byen. M ap koute w. Se jèn nou ye menm. Ou gen sè tou. Ou gen manman. Sa vle di, e menm jan sa jis rive, fò te, ou te ka pran pasyans pou li menm. Ou pa t dwe fè sa menm. M te ka pran pasyans baz. Si m pa travay, se pwòp kay mwen m gen pou m manje wi apa. Ebyen, se menm jan tou ka imajine w, ou pa travay, se menm jan moun nan pa travay tou. Fò w gen konsyans menm. Ou konn sa, tou sa moun nan gen, se sou li viv baz. M ka konprann, menm si moun nan gen moun lòt bò, li jis chwazi, li di w l ap peye. Ah! Mesye sa gen 75 jou edmi. Li pa lave. 75 jou ou gen la. Sa bagay sa pran bon dò la, sa ye? Depi lè ou vini. Gade, dekalò. Ou pa t la ou vini madanm, ou te sipoze gade kwizin nan. Gade, m te kite w fatra anba bagay retouf la, ou te etire. Non madanm, m pa pral non, ou salòp. Pa kole sou mwen. Ou salòp, ou salòp madanm. Ah! Mesye! Gad yon madanm salòp kounye a li konprann kwizin tou wi. Cheri, ou wè sa m ap di w la, wè kòman w ti djo ap dekalòt ap derespekte m anndan kay la? Se ou ki lakoz sa. Mwen m pa. Men se ou pa ka prete souke tèt ou, ou pa di yon bagay nan sa. Malere pa chen, malere pa chen. M pa gen pwoblèm, kay patwon ye, m ap netwaye l. Pase e travay m ap travay. Men gade pou gade pou Patwon gen kay? Si w bezwen moun mwen m pa la pou sa, m la se pou m al chanje bèt yo pou patwon, ou tande? Ah, e poukisa w te la? Ou te wi, ou pral chache yon moun. Ou pral pran fanm, ou pral pran fanm parèy ou. Men si sa l ap di la? Men si salòp parèy ou. Sa w di la? Gade, gade, gade. Kay sa se kay ou ye? Kay sa se kay ou ye? Di m non se kay sa se kay ou ye? Oh, ah, madanm sa vin pou ban m pwoblèm nan kay la, mesye. Gade. Cheri, ou tande kijan de kalòt sa t ap derespekte m anndan kay la? Madanm, mwen poko menm vini. E san pwoblèm, m konprann depi m nan kay. Ou tande, ou tande, gade, ban m di w byen cheri. Gade, ban m di w byen, ban m di w byen. Ou wè kay isit lan, ou wè kay la ou pral anfèmye pou mwen an? Depi w ap aksepte de kalòt anndan l, m p ap rete non, swa w rete avè m oubyen w pran de kalòt ou a. Ou tande sa m di w? Ah! Jisteman cheri, sa w di a m tande l wi, a vle di se plas de kalòt ki p ap la, paske se madanm mwen. Non, ti bagay sa pa ka ret anndan kay la, tounen lavi enposib pou mwen wi cheri, m santi m. Si w di m yon bagay, fò m tande l kanmenm. Plas de kalòt ki p ap la cheri. M santi m deplase avè nèg sa yo bay de kalòt anndan kay sa. Wi, se plas de kalòt ki p ap la cheri. Antouka, nou pral lwe yon lòt kay, ou pa konprann? Wi, n ap oblije kite kay zòn sa pou n al anfèmen yon lòt kay, pi bon mete de kalòt anndan kay la. Non, misye p ap la. Bagay sa bay pwoblèm anndan kay la. Pa gen pwoblèm, n ap priye pou n al nan lòt kay. Ebyen oke cheri m. E li pa pran jan non, sa l vin bat djòlay la, li pa menm la menm. Patwon, pandan m nan kizin nan, sa m tande dam nan ap di w la patwon? Sa w tande a e li menm li ye wi. Oh! Men patwon, ou gen lyen sa l di w la pou w aksepte. Wi. Si w aksepte mwen patwon. Ou engra vre wi. Sa k anpeche l lè m konn deyò a. M konn wè y ap fè a. Y ap sòti. M kite w la, pa gen pwoblèm. Kounye w gentan wè ke madanm nou, nou gentan pwograme pou nou mete m deyò anndan kay la. Jan m te bon pou ou la. Mesye! Si tout gason tankou w, peyi Dayiti sa fini. Mwen kraze. Oh! Gade eta l, tan l pale wi. Mesye! Patwon ou gen kè vre! Mwen kraze patwon ou granmoun. Kèt menn, yo, m fon erè la wi menn. Depi talè a n ap fè rechèch sè m nan, nou pa janm jwenn li. E m wè 3 mesye chita la menm. E poukisa ou pa mande yo èske yo konnen yo? Ou konnen nèg bò isi yon ti jan brigan. M pa t eseye mande yo. Kèlkeswa brigan, men yon enfòmasyon w ap mande, w ka mande l men. Ebyen bon, mesye fon ti bak, patnè m. E sekirite m ou ye si w di m yon bagay fòk m kwè w, pa vre men? Eseye tcheke nèg yo men. Ya men, m ap fon ti bak pou m wè si nèg yo ka ban m yon enfòmasyon de sè m nan paske li p ap ka konsa non. M pa ka byen vire menm pou sè m ap mal viv menm. Si nèg yo se nèg katye a wè, yo ka ba w yon ti enfòmasyon. Ya men, nèg yo ap ban mwen. Depi yo pa rasis, y ap ban mwen. Ou konprann? M pral razye m kot nèg yo, m ka mande nèg yo enfòmasyon wòdè pa m. Nèg yo jèn jan, wi. Ya. Pa gen pwoblèm pou sa. N ap eseye kesyone mesye yo. N ap eseye kesyone mesye yo pou nou konnen kisa k ap fèt. Ya, pa gen pwoblèm. Kòman nou ye mesye? Ok. Non pa m se Maestro Wilky. Oh, Maestro Wilky! Ah, monchè, man. Sa gen la? Eh, mesye, relax. Oh, poukisa, man? Oh, poukisa, man? Relax. Ah, monchè, man. Poze, poze, poze. Trankil, man, trankil. Ok, mesye, m ap kontinye konvèsasyon pou se misye se ki li? Se yon senp enfòmasyon m ap mande. Yeah. Mwen, kòmsi si m pa la, se li menm ki regle tout travay mwen, ki dirije tout travay, tout tout bagay lakay mwen pou mwen. E kòmsi depi m pran lari, yon moun vin konte sou mwen, li pa sou mwen. E pa yon inyore l ap inyore non, paske good job, my friend. Mesye, anyway, se yon sè m mwen genyen, mwen avè l nou separe depi 4 4. Depi lè manman nou fin fè nou, nou pa konn anyen ankò de ni manman m, papa m, tout moun sa yo mouri. Sa fè lontan. Jounen jodi a, yo di m ke m gen manzè k ap viv nan zòn sa la, ki se gran sè m, li rele Chantal. Frè Chantal? Pa janm gade lòm sou laparans non. Genlè misye rekonèt Chantal wi. Yeah, ok. Kite m di w byen. Mwen menm, kèlkeswa pwoblèm Chantal, se pwoblèm pa m li ye. Paske depi m te vin konnen ke Chantal se Eliassaint, mwen m se Wilky Eliassaint tou, m sipoze èd manzè nan tout sa l gen bezwen paske se gran sè m li ye. M rekonèt ke l se sè m. Ou konprann? Paske sa frape m anpil pou m wè mwen menm m ap byen vire pou yon sè m ap mal pase. Sa pa frape m nan kè m. Bòs, tande. Zanmi m, jan m wè w etone la, èske ou rekonèt Marie e Chantal, èske ou konn kote l rete? M rekonèt manzè, men m pa konn anyen de manzè pou le moman kounye a. Paske gen yon kay nan men m, e moun yo te oblije pa t ka peye, m te oblije mete yo deyò. Ou konprann sa m di w la? Kèt mesye! Men si m te jis konn se sè w manzè te ye, gen de bagay m pa t ap fè. Ou konprann sa m di w la? Se pa de chache bòs la p ap chache l non menn. E nou e m pa konn ki bò manzè ye kounye a. Misye vin sot nan lari menn, misye ap chache fanmi l, ap chache sè l, pa janm jwenn li non menn. Ok, ok, ok. Ok, tande, tande. Konbyen mwa kay li te dwe w? 5 mwa, baz. A konbyen kòb? A 4000 pesos. E pran nimewo telefòn nan. Ban m nimewo a non zanmi. 8 29 baz. 8 29. E 67. 67. 50 03. 50 03. Ki non pa w? Ki non w? Non pa m se Milton. Bon non ak dat de nesans ou pou mwen, ki nan dokiman w? Milton Toussaint, pa vre? Milton, yes. Ok, pa gen pwoblèm. Milton Toussaint. Ya e Lourdine. E pa gen pwoblèm, m ap rele w, m ap rele w, ou pa bezwen enkyete w, m pa ba w jou m ap rele w, m ap rele w pou m ba w yon chèk pou w kapab jwenn kòb ou. Silvouplè, m bezwen pou w di m, ban m yon ti enfòmasyon m pa konnen, ou ka gen pou jounen jodi a. Nenpòt lè w ap pase, ou pase yon kòb, silvouplè, ban m kontak li pou m kapab pale avèk se sè m, m bezwen retire l nan sa l ye a. Leon, m pa gen pwoblèm pou sa, m ap ba w chèk lan pou w kapab jwenn kòb kay ou. Ke m pa vle kite sinyati pa m nan dèyè pou moun ap kriminen m. Silvouplè, si w gen nimewo a ou kapab ban mwen, pa pè m. Pa bezwen pè m. Fò m pa gen nimewo sa nan telefòn mwen. Fò m gade pou mwen malgre sa. Tcheke l pou mwen, tanpri. Silvouplè. Èske m ka gen? Èske w ap pran nimewo a? Ya, ou mèt ban m nimewo manzè a tou. 829. 361. 361. 22 71. 22. 71. 71. Sa e nimewo Chantal la? Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil. M p ap rete, lè a fè defo, mesye. M ap lage, pa gen pwoblèm. Anfòm, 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 pa gen pwoblèm. Ok. Fè pou li, fè pou li. Bon sèvis, bon sèvis. M renmen jan w ap travay la kanmenm. M renmen jan w ap travay la. M ap ogmante kòb la pou ou kanmenm. zanmi pa m, ou konnen menn, m ak bagèt menn. E dam nan bezwen yon moun ki pou travay ansanm avèk li, paske li yon ti jan jennen menn pou l travay, pou l fè tout travay yo pou kò l bòdè pa m. E, tande non. Ou konprann sa m di w menn? E, m rekonèt yon ti dam ki rele Jenny. E, kòm m wè se yon timoun saj li ye, li ka tèlman frekan menn. Manzè gen diplòm li? Madanm mwen se yon fanm ki frekant li ye. Bon, a, m pa ka di w si gen diplòm nan, men m konnen se yon timoun saj li ye, li ka travay ansanm avèk madanm ou. E vre? Tande non menn. M gen nimewo l, ban m eseye rele l pou m wè èske l disponib. Si l disponib, m ap fè tann mwen sou lari a epi m ap fè w rive pran l. Enben pa gen pwoblèm. M a pale avè l. Ou konprann sa m di w? E fò m konfime avèk madanm mwen avan pou m wè si l ap dakò paske madanm mwen se yon fanm ki pretansyez. Ya pa gen pwoblèm. Enben ok. Eseye tcheke l bòdè pa m. Alo, Jenny kòman w ye? Ou anfòm? Èske ou lakay ou? Ok, men sa w fè pou mwen silvouplè. E, tann mwen deyò lari a, m ap pase pran w ansanm avèk patwon an, li bezwen yon moun pou travay ak madanm li. Rete tann mwen deyò lari a, m ap pase pran w. Ou tande? Enben ok, pa gen pwoblèm. Kounye a papa, m nan wout la. Enben ok. Dja ou konfime avè l? Ya, w ap jwenn li patwon. Li di mi lakay li, l ap tann nou deyò lari a. Deyò lari a wi? Ya. Enben pa gen pwoblèm patnè pa m. Depi w di m yon bagay m kwè w menn. Paske mwen tout bagay mwen se ou k regle yo menn. Bon, e ou k regle tout afè m pou mwen atis. Pa gen pwoblèm menn. Ok brother. Kanpe la, kanpe la. Men ni, men ni. Ou gentan wè manzè? Anben ok, pa gen pwoblèm. M pral kanpe. Men kote l kanpe, wè. E vre? Li trè. Manzè trè pwòp wi. Manzè yon timoun ki sanble moun pwòp. Fon ti razo la, fon ti razo la. Anben ok, pa gen pwoblèm zanmi m. Sa w pral fè kounye a, ou pral pale avè l? Kanpe, kanpe. Kite m desann pou m al fon ti pale avè l. Ok, ok. Aprè sa, m ap mennen l ba w. Pa gen pwoblèm. M pa wè w lontan non. Ou pa sòti, ou poze. Ok, e tande non. E patwon an te bezwen yon moun pou travay lakay madanm li. M konnen ou se yon timoun ki pa mal elve. M te sèlman bay ti enfòmasyon de ou, epi m di m ap prefere l a ou menm. Jis pou al travay ansanm avèk madanm li. Silvouplè, pa fè malelve ansanm avèk fi a, aji byen. Sa ou fè mal, se mwen ki pral pote tèt kase a. Aji byen nan kay la, e se pa moun ki pral maltrete w. Y ap peye w byen, se yon bòs li ye. Madanm li se yon gran dam. Sèlman fi a bezwen moun ki pwòp. M konnen ou se yon bon timoun, ou pwòp, w ap ka sèvi avè l. Antouka, m pral refere w a li. Lè w rive, si li mande w konbyen kòb ou travay, w a pale, mwen m pa ka fè pri travay ou. Oke? Men pitit se sa wi, men mennen w ap mennen. Byen limen w ap limen, pa vre? Pitit, m gen zen pou m gon nouvo mennaj la, ay malè. Bagay. Ou pitit o. Sa k genyen menm pitit, ban m yon vè lonmen, sa k frèt, sa k cho pitit. Ah pitit, ou konnen, m ap byen pase. Mennaj mwen tèlman renmen m. Sa Jenny gen la sou mwen la. Ou te di m ou te bezwen yon moun, e men demwazèl sa a, m te refere w, m al chache l pou ou, m gentan bay tout enfòmasyon de madanm ou, ki stil de moun madanm ou renmen fonksyone ansanm avè l, pou li pa fè malelve ak madanm ou, e m di l, Nenpòt sa y fè ki mal, se mwen menm k ap wont. Ok, ok, ok. Men demwazèl la. Men timoun lakay ou li ye, pa vre? Moun lakay la, monchè, se moun lakay la, bon. Demwazèl, bonswa. Non pa mwen se Maestro Wilky. Jenny? Ok, ok. Moun ki kote an Ayiti, silvouplè? Moun Leyogàn. Mwen se moun Plato Santral, Mibalè. Ya. Ok. M pa di kòmsi madanm mwen bezwen yon moun, ou konnen sekirite m nan. Nou alèz lontan, li di m l ap refere m yon moun, yon bon timoun ki trè saj, ki respekte moun, ki pou travay ansanm avèk dam nan, paske dam nan soufri soufri fè mal. Ou wè? Enben, m pa konnen si w dakò, mon amour, enchante, paske fò tout bagay regle nan sans ke w dwe regle, ok? Pa gen pwoblèm, m pa konnen. E, sekirite a gen nimewo, pa vre? Lè pou reprann travay la, m ap rele w, m ap fè l rele w pou l pale ansanm avèk ou, ok? Enben, pa gen pwoblèm. Ki lè, ki kote w ap rive, nou te ka ba w yon woulib pou nou lage w kote w prale a. Pi devan? Nan, ou toujou rete nan 15 lan? Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm, chouchou, n ap depoze w la. Ok, mon amour, pa gen pwoblèm, mèsi. Konnen, kòm ou toujou ret nan kay ou, nan ofis ou, tout bagay nan ofis ou, nèg la pa janm manyen, pa vre? Yon nèg konsa ou pa ka kite l atè menn. Ou son bon grenn menn. Ou wè sa tou. Ou bon sèvis menn. Ou wè sa tou menn. Ou bon sèvis. Oh, moun yo pa la non menn. Moun yo ap fè dezòd wi menn. Bon kote moun yo la menm? Kèt. Depi ou jwenn la, fache l fache poutèt nan kay sè m nan anba, yo al chache konn kote sè m nan mete a wi menn. Fò w chanje tanperaman madanm ou. Ma, manzè son fanm ki dwòl anpil menn. Wi menn, manzè dwòl anpil wi patnè m, dwòl. Poukisa pou manzè fè yon bagay konsa menm? Pa gen pwoblèm menn, ann retounen, lè m vini n ap vin kote m. Si l vle, m ap retounen lakay la ankò, n al nan regle afè nou. N ale. Otomatikman ou vini menm, moun sa yo gen pwoblèm lakay yo menm. Ok? Fò chanje mantalite manzè. Dwòl menn. Dwòl, dwòl, dwòl. Non, men manzè dwòl anpil. Wè w pa wè medam yo lakay la la patnè pa m, ou pa bezwen mande menn. Move san. Move san k ap fèt paske manzè pa vle pou m al kot sè m nan menn. Ou konprann sa m di w menn? Pa gen sè w menn pou pa ka al kote pou E sè m nan ap mal viv bòdè pa m. Sè m nan ap mal viv menn. Sè m nan ap mal viv bòdè. Se jan m ap yo a pa medam yo menn. Men medam yo. Oh sa k ap pase nou, sa k ap pase nou konsa la? Yo, m ap di nou yon bagay menm. Sa k ap pran nou konsa la menm? Kote w te ye la avan? Menm? Ou t al kot Chantal ou a, pa vre? E pa. Baby, otomatikman cheri, se sè m li ye. Èske m janmen poze w pou al. Ki lè l ye la? Men kòmanse fè nwa mwen, ki lè l ye la? Men 7 è l ye la wi, 7 è l ye. Cheri, otomatikman be, padone m, eskiz mwen mi love. Non, fò m di w wè bagay Chantal sa li kòmanse twòp pou mwen. Li kòmanse twòp pou mwen, imajine w mwen, depi lè m avè w, depi kilè m konn Chantal sa mwen menm? Cheri. On sèl kou Chantal sot parèt, m pa konn kote ki loraj ki kale Chantal sa non mwen menm. Be, Se sè m li ye. Se gran sè m li ye. Depi lè papa fin mouri avèk manmi, e manzè p ap viv byen menn. Se mwen k pou, e mwen k pou onore l. Se sè m li ye, se gran sè m li ye be. Yo baby love, fò pa eseye fè sa, gade kilè l ye vrèman, li kòmanse ta. Ou konprann? Ah mwen menm mache m ap mache paske imajine w, m pa ka chita lòt bò a pou kont mwen, m pa p regle anyen lakay la, Wilky sòti, li pran machin li l sòti, m tande l al kot Chantal. Chantal sa li menm, ou pa ka jodi dimanch ou ka flann avè m, e madanm ou m ye. Non mwen menm m bezwen m soti avèk mari m mwen m bezwen soti ak mari m tou Chantal sa kòmanse okipe plas plas ou plas mwen nan vi Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm m ap Moute machin nan, cheri. Non, m pa moute machin ou, m pa moute machin ou. Fè Chantal ou moute machin ou. Baby. Fè Chantal pou te vin ak Chantal ou a. Mommy love, mommy love, please, chérie. Non, m pa moute machin ou, Wilky. Al dèyè Chantal ou. Baby. Wè depi maten. Wilky kòmanse twòp pou mwen anba Chantal sa. Se Chantal ki madanm Wilky sa. Se sèl li ye, ou konprann? Ah, se pa tout moun m pa moute non, e vre moun li kòmanse nève m vre wi. M pa nan bagay sa mwen. Fò l chache wè sèl ou, konprann? Sè de wa, mwen menm m chache wè sè m mwen menm. M antrave, m antrave. Imajine w gad lè l ye, gad lè l ye pou Wilky ap parèt, oh li sot kay sè li cheri. M pa nan bagay sa avè w, m pa nan bagay sa, pa manyen, pa manyen, ou gate san m vre wi, ou gate san m. Chita nan kay pou kont mwen m pa regle anyen kounya ou menm ou jwenn mwen ou sòti ou sòti ou al wè Chantal, ki bagay Chantal sa? Mon amour E mwen menm sa m ye pou mwen menm? Enben sa w la cheri fò m ba ou l bebe. Ah m pa nan bagay sa ankò, m pa nan bagay sa ankò. Ann al lakay cheri, ann al lakay bebe. On Chantal, on Chantal nan tèt. Chantal sa, Chantal sa kòmanse twòp pou mwen, mwen menm. Li kòmanse twòp pou mwen. Non, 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 pa enkyete w non. Pa enkyete w, kite m monte nan kay paske se mwen ki pale. Non, cheri, pa enkyete w, non, pa enkyete w non. Pa fè sa, cheri, pa fè sa, ok, cheri. Kalme, manmi. Pa enkyete w, baby love. Trankil, manmi. Chérie, chérie, babe, silvouplè mon amour cœur, please baby, please. Ban m vag wi Wilky, ban m vag. Chérie, manmi, silvouplè baby love, silvouplè mon amour cœur, please mon amour cœur, please baby love. M pa ba w rezon menm. Se te mwen m t ap sòti, m t ap di w cheri, m pral tèl kote. Men vini m pral lakay vini m di w cheri m pral kot Miri. Cheri m pral tèl kote. Ou nik soti ou vire do w, m pa konn kote w fè, kounya w ap vin di m w ap kache sa. Bon si te gon pwoblèm la Wilky, ki kote m t ap konnen m t ap jwenn ou? Ok, ok, sa se sifi cheri, ok. Sa se ase, baby love, ase. Apre de jodi pa janm fè m bagay konsa ankò. Ok, m sipriye w, ok, m mande w padon m p ap janm fè sa ankò, ok, sa p ap rive ankò. Pa janm fè m tenten konsa ankò apre de jodi. Ok baby love, ok, pa gen pwoblèm cheri, m koube nan pye w, m mande w padon, sa p ap fèt ankò, ok. A la pwochèn fwa m ap sòti. Depi w site non Chantal sa ou fè tout san m manje. Baby se sè m ke Chantal ye. M pa ka abandone Chantal. Se yon dewa, se yon dewa. Wilky, konbyen tan m gen avè w? Cheri. M pa janm tande pale de Chantal sa. Kòman fè Chantal yon sèl kou Chantal, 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 Chantal. E ou menm? Oh mon Dieu! Cheri men se sè m li ye. Si w te wè nan ki sitiyasyon sè m nan t ap viv, ou pa t ap, ou te ka menm di Wilky. Al dèyè Chantal, chache yon kote, menm lè w pa aksepte pou l viv nan menm kay ansanm avè w, ou ka di konsa, Wilky, al dèyè sè w la, anfèmen yon kay, mete l, w ap byen viv pou sè w ap mal viv. Pou kiyès repitasyon ap. Si l t ap byen viv, li t ap sonje, èske li t ap sonje w? Li t ap sonje m. Sè m li ye, se ou ki pou ankouraje m pou m al dèyè Chantal pou m mete l nan yon pozisyon ki pou. Men si se ou menm ki t ap byen pase, li t ap di w se nan mouda fanm ou, li pa t ap ba w anyen pou li. Mezanmi m ale wi paske l fin ta, paske mwen Ou ale madanm. M pa ka tande anpil bri nan tèt mwen. Wè kounya men ou fin la men nou pa ka pale. Ale cheri, n ap wè ankò. Enben ok bon, m pa mete w deyò non paske ou wè jan m nève deja. Ok pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, ok pa gen pwoblèm. Wè, m ap di w yon bagay byen. Fòm de zanmi m sa yo, zanmitay m sa yo, m pa bezwen ankò. Ou konprann sa m di w? M pa bezwen moun sa yo ankò nan kay isit la, ok? M konn di m pa bezwen zanmi w mwen menm. Kòman fè w pa bezwen m nan? M pa konprann. Non, menm sekirite an menm vin la, l ale l fache menm. M ak bagèt. Sekirite m nan gwo patnè nwa. Sa ki mele m ak sekirite? Sekirite gen wòl yo wi. Cheri, gade depi maten. Sekirite gen wòl yo. Dayè sè m se sè m. Fò m chache konn kote l ye. Si w gon fò tou tounen mal. W ap antre nan bagay zanmi m. Sa w ap di la? Be, wè, mwen menm m gen dwa pou m pase lòd m vle nan kay la. Ou konprann sa m di w? Paske kay la se mwen. Ou pa ka di m ak kiyès pou m frekante, ou pa ka di m ki moun pou m frekante. Anben ok, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Lè w ta fè m sispann frekante zanmi sa, fò Chantal sa ta disparèt nan memwa. Si w pa dakò pou ini ansanm avè m cheri, m pa gen pwoblèm. Mwen m ap tann ou lè tèt ou frèt, lè w kalme w, w ap, be, be, se mennaj mwen ye cheri, se manmi mwen ye baby, se tout mwen cheri. Silvouplè baby, please. Please baby. Lè w ap sòti konsa ou konnen m pa renmen. Please manmi love, please baby, please, please baby love. Ok cheri, padone m baby. M ap tann ou pou fon ti kalme w, m pral pran ti van tou piti cheri. Ok baby. Ah, baby love. Gade m rekonsilye ak mennaj. Mwah, manmi. Ok mandan cheri. Ben ok. Pa gen pwoblèm.